Medam e mesye, chanèl YouTube Izo a elimine. Ou menm ki konn sipòte l, ou menm ki se fanatik li, ou menm ki konn al swiv li sou Instagram, sou YouTube, ebyen fòk nou di w si w ale sou YouTube kounya a, ou ta make Izo Village de Dieu, ou p ap wè chanèl li a ankò. W ap wè lòt chanèl k ap pase moute, lòt videyo k ap moute, men chanèl Izo a, kote l te fè anviwon 100 000 abòne e sou platfòm sa a, ebyen ou p ap wè l ankò. Se pou 100 000 abòne l te fè ki fè l te resevwa plak YouTube li a. Ebyen, medam e mesye, ebyen chanèl sa a elimine, li pa la ankò. Mwen garanti w, si w ale ankò sou YouTube, ou ta make Izo Village de Dieu, ebyen kòm misye gen moun ki konn itilize tit videyo l la, w ap wè l gen lòt videyo ki moute, men chanèl YouTube pa l la ki genyen foto Izo ladann nan, ou p ap wè l ankò, ebyen YouTube elimine chanèl sila. Si YouTube elimine chanèl sa a, poukisa l ta elimine l? Ebyen, si YouTube ta chwazi elimine chanèl sa a, nou pral ba ou de rezon ki kapab fè YouTube elimine chanèl la. Nou konnen te gen anpil moun ki t ap kouri dèyè Izo. Nou konnen te gen anpil moun sa te bay pwoblèm lòske Izo te resevwa plak YouTube li a, kote misye te mete anpil lajan ameriken devan l, l ap bwè gwòg li, kout kou on zo ensi, l ap soufle anlè, e misye te fè yon deklarasyon, se kounya l fèk kare travay, e l pral travay toujou, se mizik l ap fè, atis mafya a. Ebyen, misye te di, gen moun k ap mande pou yo te report chanèl li a, si yo ta report chanèl li a, ebyen, e pral gen rèl ka makorèl. Ebyen, jounen jodi a, ebyen, ou menm ki konn ap swiv Izo sou YouTube la, mwen di w sa ankò, si w ale sou YouTube, ou p ap wè chanèl Izo a ankò, li elimine. Ebyen, te gen yon petisyon tout t ap fèt pou te kapab mete ansanm pou wè sa yo te kapab fè avèk chanèl YouTube Izo a. Èske se bon yo bon sou Izo? Èske se YouTube ki chwazi elimine chanèl sa a? Èske se enfraksyon Izo fè sou platfòm li an ki fè yo elimine l? E kisa k kapab lakoz tou yo elimine chanèl YouTube Izo a? E nou pral ba ou 2 bagay la ki kapab fè elimine chanèl li a. Premye bagay ki kapab fè elimine chanèl YouTube li a, si l fè yon enfraksyon, sa vle di li vyole kominote a, ebyen yo kapab, si l vyole kominote a tou, e sa kapab pèmèt yo elimine chanèl li a. E vyolasyon an, fòk li ta pran yon strike pandan 2 ou 3 fwa ki ta pèmèt yo elimine chanèl. Sa vle di li pran 3 katon wouj, ebyen se elimine, se ou deyò tèren, se al chache yon kote pou chita. E si l ta pran 2 dwa dotè dirèk sou li, plis yon avètisman, chanèl li a kapab elimine. Ou menm ki se yon youtubè, yon youtubèz k ap tande videyo sa a, fèt anpil atansyon avèk ou menm k ap itilize videyo moun. Si w pran yon 2 dwa dotè dirèk plis yon avètisman, chanèl sa a ou p ap genyen l ankò, otomatikman YouTube ap elimine l. E si yo ta pote plent tou, y ap pede report chanèl YouTube ou a, gen moun ki fè sa pa mechanste, y ap pede report chanèl ou a e jis ou ta vin pran yon dwa dotè, chanèl ou a otomatikman w ap leve yon jou, w ale sou YouTube, ou pa wè chanèl ou a ankò. Ebyen, jounen jodi a, chanèl Izo a elimine. Èske se petisyon sa te fèt, moun yo te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab fè elimine chanèl li yo a? Èske sa se pase l pase? Nou pa kapab di w si se vre, men tout enfòmasyon ke nou kapab pote pou jodi a, ebyen fòk nou di w chanèl YouTube Izo a elimine. E nou pral kapab fè w tande tou yon deklarasyon Izo te fè aprè l te fin resevwa plak YouTube sa. Ebyen nou menm tou ki pral swiv nou sou Facebook la, pa bliye, nou avèk yon paj Facebook la ki poko ka rive avèk 1000 abòne, n ap mande w pou w kapab pataje videyo a, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, fè l rive byen lwen, fè nou rive a yon 2000 abòne, yon 3000 abòne, n ap di w mil mèsi, YouTube la n ap di w mil mèsi, pase ede nou pataje videyo a, sa ap itil nou anpil anpil. Ann fè w tande deklarasyon Izo a, yon ti kout deklarasyon ki kapab anviwon 2 minit sèlman, e sa p ap pèmèt ou pa fin gade videyo sa. Mèsi a ou menm ki t ap swiv chanèl Ayiti Toujou Lakay, Facebook la, YouTube la. Mil mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, e moun ki poko abòne tou, n ap ankouraje w al abòne avèk chanèl Ayiti Toujou Lakay, paske nou la pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou menm. Ok YouTube li banm twofe a e pa pou lòt anyen li banm li e pou mizik map fè yeah pou mizik map fè paske mizik mwen gon janl rive sou moun wè sam diw la mizik rèd ok yo medayem yo medayem sa poko anyen m poko fè anyen nan mizik la. Ou priye Bondye pou m ret la atis mèt Ou di report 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 humm Atis mafya mond lan Fanatik mwen yo fè m rive a 1 milyon moun Gon lòt plak m bezwen Ok M ale n ap pale paske m pral dòmi la gen 2 blan k sot Etazini k vin kote m la Pral ale. Izo se yon nèg lapolis ap pwoteje. Gen anpil bagay k ap di ke m pa ka kouri lage yo san ke m pa gen bon eleman pou sa. Tankou deplasman misye, jan l al nan fèt kay Vitelòm etsetera, bagay sa yo. Anpil koze ap pale. Sepandan, lè m al tcheke nan achiv pnh, tout nèg m tcheke yo pa ka ban m anyen. Finalman, m jwenn yon avi de rechèch depi 1804. Depi 1804. M jwenn yon avi de rechèch genlè se epòk Rameau Normil te la. Epi m wè yo mete yon foto. M pa konn si l sanble a misye, li pa sanble avè l. Men yo di e li. Epi yo di, Izolan ainsi connu. Mwen menm depi lè m ap tonnen, m ap tande non misye, m pa t janm konnen l te rele Izolan. Gon nèg ki di m non èske w sonje gon lè Jout te konfonn. E pa vre, Jout te byen di. Li te di Izo 5 segond. E l di e pa Izolan pa m nan non, li di Izo 5 segond. N a pale pita. Mwen, achiv yo la, donk pa ban m manti mesye. Tande byen, achiv yo la. Hein, pa ban m manti. Nan, nan avi de rechèch ke pnh te mete sa fè lontan, yo ekri Izolan, ainsi connu, chef de gang, 5 segond, bagay sa yo, asasina, bagay, asosyasyon malfèktè, ke se diyo. Yo ekri Izolan, pa gen pwoblèm. Men la sosyete, sa fè prèske 1 an wi, ODV a dekouvri vrè non misye te itilize Facebook lè l te ti jenn ti gason, jan w ap gade l sou ekran la. Sa di si lapolis, si lapolis te gen volonte pou te kontinye trake misye, se pa paske l debare vizaj li kounye a non, dayè se yon bagay li fè a volonte. Mentnan, lapolis t ap renouvle avi de rechèch lan, li ta pral pran menm enfraksyon repwoche yo, ankò plis, paske misye tiye polisye etsetera. Yo te sipoze renouvle l pou di ke Johnson André alyas Izo, chèf kriminèl asasen, kidnapè k ap dirije 5 segond lan, gen yon avi de rechèch dèyè l. Lè sa medya ap ekri sou li etsetera. Paske kisa dcpj pa konprann ke m pral pale ak yo aprè midi a. Lè dcpj gen de done ke l bay son nèg. Men dcpj se yon anti.